Hello guys, hello guys, jan nou wèl deja, se atis pa nou an Jenny. Jodi a la mwen pote yon ti story time pou ou. Yon bagay ki te rive m nan adolesans mwen ke m vle pataje avè w. Ou menm k ap ki pa t ko abòne, fè sa paske challenge la pa lòt bagay ke rive a 50 000 abòne pou ane 2025 la. M kwè nan nou, m konnen nou ka fè l, nou renmen atis nou an, lè m ap travay se pou nou m ap travay. E m panse ke n ap ankouraje m avèk yon grenn abòne, yon grenn like, yon ti kòmantè, sa ap fè mwen fè m plezi. Ya, paske m Ayiti pa ban m de penn alafwa pou mwen, silvouplè fanatik mwen yo. Guys, ann antre nan story a. Story a se kòman m fè arive pran mennaj zanmi m. Ok, ann ale. A lepòk, m te gen anviwon 17 an je kwa, paske m t ap fè reto. J'avais environ 17 ans. E manman m te ret nan yon kay afème, yon apatman. Men kòman moun se man ka afème kay, moun nan ka gen yon kay, pa egzanp, 10 chanm, li afème l pa 3, li afème l pa 2, sa vle di gen plizyè lokatè. Li vin separe yon fason pou chak lokatè gen twalèt, gen kwizin yo, tout sa. Kòmsi yo separe kay la nan plizyè espas. M pa konnen kòman ou ka di sa, plizyè ti, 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 m pa konnen, ti, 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 ti epizòd, m pa konnen. Men nan ka manm nan, se yon kay 5 chanm ki te gen, manman fèmen 2, 3, epi lòt vwazin nan, nan 2. Te gen 2 pitit fi, manman menm te gen mwen avè l. Like, nan, n ap viv nan kay, nan kay la, se kòmsi se yon grand fanmi, se kòmsi youn, pa t, pa t, pa t ap konnen se 2 fanmi, se w ap panse se yon sèl fanmi, w ap panse se 2 sè ki lye, k ap leve 3 timoun. Nou te vrèman close, li lakay mwen, m lakay yo, nou te vrèman, vrèman alèz alepòk. Like, kòman sa pral, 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 pral chanje? Mwen menm, yo te konn rele m nan katye m nan ti bèk fè. M pa konn si paske m te mèg, je ne sais pas trop, siman paske m te mèg anpil, paske, men, yo te konn rele m ti bèk fè, lè moun ap pale avè m, yo di m, ah, ti bèk fè sa, se yon frekan li ye, tout sa. E, lè m di w nan 17 an, bèl, bèl, m pa t lèd konsa non. Bèl timoun, bèl zye, bèl tèt bouch, bèl ti danti, bèl ti bagay. Byen seksi, vant plat. Bagay k ap fè reve, k ap fè moun bave, bèl ti bagay. Men, lè m di w bèl timoun nan, lè sa se sou etid mwen m ye, sou ti lekti mwen. Timoun k ap fè ti chansonèt fransèz, timoun ki gen ti walkman li, avèk pil ti CD l, DVD l, sa vle timoun trankil. M pa t nan afè moun. Sa vle di 17 an m ap di w lan labouch pa m pa t ko janm kontre sou yon lòt ti bouch. Egzakteman, vè lè di, nan 17 an menm, m vrèman close avèk demwazèl la, ki se pitit vwazin nan, men li menm, pitit vwazin nan te gen 2 pitit, li gen youn ki te pi gran pase m, li menm li te gen menm laj avè m, m close avè l anpil. Men li te vrèman bèl timoun tou, bèl bèl timoun. Diferaman avè m, li te blan grimèl. Li te vrèman grimèl, li te panse avèk plis demwazèl pase m. Paske manman m gen yon mòd li di m tankou te timoun, tout 17 an, m ap penyen a barèt. Wè, se yon bagay ki nèvan. Gen yon jou, li te rele Claire. M chita lakay mwen, epi Claire vin rele m, Claire di, e, Jess, Jess, m kwaze yon ti gason, m kwaze yon ti gason. M di, ki bò l rete? Li di m, anba, anba, anba. M di, ki bò l ye? M nan katye a, li di m pa konn wè l deja. Ya nou pale de ti gason an. Li di m ti gason ap koze avè l tout sa. M di, e vre? Ka gen anviwon yon semèn apre sa, men dabitid m toujou al achte fritay anvan m dòmi nan yon kafou ki bò lakay mwen. Lè m di w fritay la se òldòg, bannann epi akra. M pa achte plis ke sa. Lè manman te lakay li santi l pa gen kòb pou l mache akra, l gen pou l plenyen pou tout peyi, paske l di m p ap dòmi san m pa manje fritay la. E serye, m ap kòmanse plenyen nan zòrèy li, menm si gen manje, fò m manje pen ak bannann a òldòg la. Epi, nan jounen, nan sware sa a, li te ka nan 6 è, m desann m al achte bannann a òldòg pou m manje kòm dab. Pandan m ap achte bannann a òldòg la, m voye zye m, timoun, koze pa pou nou. M tonbe sou yon mèvèy. Quand je dis mèvèy, se vrèman un merveille. M voye je m wè yon ti gason. Tou wouj. Bèl ti bab, bab li pa t ko fin pouse. Bèl ti bab anba bab li. Byen trase, sis pak, tablèt chokola, on ti bouch, j'ai l'impression que se kèk ti tomat woz yo pete lage anndan bouch li a, paske m gen enpresyon ke bouch la gen yon sibtans yo ta pete l. Non, timoun, se l'impression que j'avais. Yo ta pete l, w ap jwenn kèk sirèt, m pa konnen kèk jele anndan l, paske w pa santi bouch la reyèl tèlman l santi. Li gen yon zye chinwa, ou gen lenpresyon si l souri, li p ap wè. Men, li pa t abite Senmak, se yon moun, kòmsi li gen yon kouzen ki gen yon biznis Senmak ki pati, epi ki rele l sot Pòtoprens pou vin jere biznis lan pou li. Guys, koze pa pou nou. M voye je m, m wè ti gason an, m sezi. Epi menm kote a m detounen rega m, m al nan bak fritay la. M achte sa m te gen pou m achte a, m ale. A pou m deplase nan espas la pi vit ke posib, paske m pa t vle kòmsi pou m nan kanpe, pou m nan gade ti pitit ankò. Lè m voye je m, m fè yon dènye grenn jòf pou m ale, m pa wè moun. M di, o, li sanble al lakay li. M prese, m kouri janbe lari. Timoun koze pa pou nou, on moun, de moun di m bonjou, m kòmanse mare men m mande sa w genyen. Jenòm nan di, ke m, bon, kanpe devan m vap li di m, bonswa, sa w gen w ap prese konsa? Timoun, kè m kòmanse bat byen fò. Pitip, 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 pitip. Epi pou mwen menm ki tèlman, ti jan yo konn di maledve, jan yo konn di nan epòk lan, m di, bonswa. Epi kounye a, ti la, li mande m non m, m bay non an byen janti, w a konn se timoun yo voye lekòl. Men yon sèl bagay, lè l mande m pou l al kondi m, m di l non, m lage li menm nan men l, m kouri m ale. Demen se menm m achte fritay pi bonè. M kòmanse ap fè plis tan nan fritay paske se nan kafou a nou chita lèzapremidi. M kòmanse ap pale avèk ti gason pi souvan, m kòmanse ap pase plis tan nan bagay fritay, mwen ale m tounen byen rapid. Kounye a, lè m ale, m pa mande tounen. Kounye a, yon dènye jou, li di m konsa, ou ka ban m opòtinite pou m al kondi w? M di, byen si ke non, pou sa m pral bay sa la? Li di m, kòman m ap santi m ke M kite w fè wout la poukont ou epi m ale rive w. E m gade l m di, t'es sérieux? Men m rete nan katye a. M pa ret kwè ke yo ka pwoteje m plis pase mwen menm ki nan katye a. Li tèlman pèsiste, m di ok, m ap ba w opòtinite pou w al kondwi. Lè l rive, li rive nan wout, epi m di l non, pa rive, paske si m kwaze avè l nan wout la ap kondwi m, m pa menm bezwen di m sa k t ap pase, paske sa inimajinab. Paske manman m gon sèl pitit, li tèlman pa vle moun apwoche de mwen, li pa nan bay ni tifi ni ti gason. Li pa vle moun apwoche de mwen, sè tou. Guys, depi lò mwen santi souf mwen ap, souf mwen kout lè m ap panse a ti pitit lan. Hey! M santi lè m kòmanse ap pran ti pitit la, mwen ap etidye, m ap ri pou kont mwen, m ap tande ti chansonèt, m ap li ti liv ki gen rapò avèk lamou. M ap esplike Rose, Rose di, m ap esplike Claire, li te rele Claire. Claire di konsa, nou genlè ap gen mennaj menm lè. Epi yon jou, Claire vini, Claire di m li reponn ti gason mennaj, yo gen randevou pita. Ok, m di ok, pa gen pwoblèm. Epi l ale vre. Epi, m sa rete konsa, m toujou ap pale, mwen ak ti gason an, paske m pa gen telefòn, mwen te di nou sa deja. M toujou ap pale, m toujou kreye fas pa mwen wè, men kòmsi ki pa twò lwen lakay mwen, m ka kanpe, m pa wè m al achte yon bagay, m wè l, nou pale, tout sa. Li di m li bezwen wè m yon kote ki gen rapò ak katye a pou n pale. Te gen yon bagay ki rele Jinou. Jinou an se te yon restoran, te gen makèt, men te gen yon restoran anlè a ki te konn vann ti bagay. Yon ti ba. Epi m di l ok, nou pral nan Jinou an pou n pale. Li dakò. Dakò l dakò a. Kounye a m di konsa, ah, m di manman m ap soti m al nan bagay, manman m di pou m al avèk Claire. M di oh oh, manman m di si m pa wè l ak Claire, ke m pa ale paske li p ap kite m soti pou kont mwen. Kounye a m dakò. Epi m di ti patnè a, m pral ak yon zanmi m wi, w ap dakò? Li di m, m pa gen pwoblèm, mwen m gentan konnen jou sa m wè l ti gason m renmen avè l paske l fè makèt la ap pede koze, koze a l ap di m jan l renmen m, jan l renmen avè m. E mwen menm lè m kwaze ti gason, m santi ti kè m ap bat fò. M al di sa, o, bagay sa, m di demen si m ap ba w repons lan. Demen si pou n al, nou sot lekòl nan 3 zè, 4 è, m gentan prepare m bèl ti chou mwen, ti de ti chin mwen devan, mande anraje lage sou zye m. Se, ah, timoun te bèl. M te bèl timoun. Epi Claire menm tèlman hat pou l wè ti gason, epi l al nan jenou an. Lè m rive, l kwaze avè m, Claire te deplase al fè yon bagay, epi l fè m chita, lè Claire rejwenn mwen, nou chita epi l. Apre sa, lè l ap vini, m wè Claire mare sousi l, epi Claire move. Epi m wè mouvman an, men m panse se prestans klè a m mete, m pa fè atansyon a sa. Li parèt li wè klè tou, m wè li ti jan frèt. Guys, m tèlman sezi, epi m just gade m di, m fè yon blag ki ka kòmsi reanime moun yo, e moun yo epi n ap pale. Chak lè m ap pale de relasyon mwen avè l, mwen ti jan pi brèf, li plis sou fè blag, li plis sou pale bagay ki pa gen sans. M pa pale ankò. Apre sa, Klè pa janm pale, Klè chita nan yon bagay, li t ap bwè, li kòmande manje, bagay pou l bwè, l ap jwe nan bagay la, li pa pale. Lè m ap pale de bagay la ankò, m di Klè se pa vre, Klè pa moun li pa pran. Apre sa, Klè leve, l al nan twalèt la. M ti jan sispèk. Epi, mesye, apre yon de twa minit, epi mesye di konsa, apre yon de twa minit, misye di m ap vini, m al pipi. Misye al nan twalèt la. Lè m swiv byen, m wè Klè pa t antre nan twalèt fi a, se nan twalèt gason an Klè te antre. E se nan twalèt gason an, misye antre. M di, kèt menn, sa Junior ap fè la? Pinga Klè renmen ti gason an sou mwen non. Epi menm kote a, m file kò m, m al nan twalèt fi a. Epi m kanpe sou bouch lòt twalèt la pou m ka tande yon konvèsasyon an. Epi m tande Klè di, se swa w di li kounye a, oubyen mwen m al soti deyò m al di l sa. Misye di, ban m yon ti tan please, m ap jere sa. Klè di, kounye a, ou sipoze di sa kounye a. M sezi, ti kè m bat fò, m di sa k pase la a? Nan kisa m pran la a? Apre sa m resòti. M tande pandan m ap sòti, m tande l di, ou konnen m renmen w anpil baby, relax. M di, kèt menn, nan kisa m pran? Mwen resòti, m reprann plas mwen, yo resòti, men Klè rete dan bang. Epi menm kote a misye ap pale, epi li di m, Klè di, Klè fè l yon sin, epi li di, Trace, m di, oui Junior, je t'écoute. Li di, j'ai un aveu à te faire. Timoun, se kòmsi kè m ap sot tonbe nan lestomak mwen. Epi malgre sa m kenbe kè m, m di, d'accord, je t'écoute. Li di, m pa t onèt avè w. M di w pa t onèt avè m sou ki pwen, nan kisa? Li di m, je suis l'ex petite amie de Claire. Epi Claire di, l'ex? Epi li gade m. Li di, wi, Claire. Se vre m konnen m te gen yon aventure avè w, men lè m kwaze avèk Tracy, je suis tombé amoureux. M vrèman dezole, men se kè m ki deside. M chwazi Tracy paske lè m avè l, m plis santi koneksyon fèt avè l. Epi Claire sèlman, dlo sot kase nan zye l, epi li pa di anyen. Apre sa, li di, Tracy, m ap tann ou anba. Desann mach la. Epi mwen, m tèlman sezi, m pa gen yon mo m ka di. J'ai essayé de parler, mais j'avais pas le mot. Menm kote a, m di, j'ai besoin de temps. M leve, m sòti. Li eseye pale avè m, bon, like, yon blag konsa. Pa di m ke m t ap aksepte pale avè l, epi m just sòti. Lè m rive lakay, mwen avèk Claire fè tout jounen, rès jounen nou pa pale, nou youn pa sòti fè anyen, nou tout ret lakay nou, nou just poze. Nan katrè aprè midi, m tande yon moun frape pòt la. M al ouvè, m wè se Claire. Li fè m sin vin jwenn li, nou soti deyò nan yon espas kay vid, n ap pale. Li di m se li ki te fè erè a. Li te sipoze di m sa. Lè l vin remake l, se lè l kwaze a, l wè se menm moun nan. Ke si m renmen l, jan m t ap pale avè de li a, se si m renmen l. Dayè l pa bezwen misye ankò, si sa p ap deranje l ke m kontinye nan relasyon avèk misye. Nou ka imajine nou guys, mwen menm ki kòmanse renmen ti gason an epi ki nan sitiyasyon kounye a pou m kòmanse mennaj zanmi m li ye, bon zanmi m li ye. Epi misye chak lè misye wè m, misye ap vini mande m sorry bagay sa yo, sorry, m vrèman dezole. M si m pa konn si zanmi w te ye. Like, mwen menm yon nivo ke m pa konn sa pou m fè. An sa, demwazèl la fin di m sa, lè demwazèl la wè m pa janm di l anyen, li kòmanse ban m dan kounya, li kòmanse ban m dan. Epi yon jou, Junior di m li bezwen pou m pale avè l. Epi l ap avwe m ke se demwazèl la ki te renmen l, ki te wè l, ki te koze avè l. Lè m mande l Claire, sa k pase? M afwonte Claire sou dosye a. Claire di m, wi, bagay sa yo, li te kwaze avè l, li te enpresyone l, li te pale avè l. Men sa pa chanje gran choz. Epi m gen yon jou pou m pran desizyon pou m di sa m panse. Epi m rive kot Junior a, M di Junior ke m p ap ka renmen avè l paske l debarase l de Rose, pa paske pou mwen li renmen m, men paske li gentan fin use Rose, e m di Rose, m di ap di kle a, li jis debarase l de li. E konsa ke m debarase m de Junior, e m jis, se te ti peu dur, men m fokis mwen sou etid mwen ankò. Bon, Junior vin kite zòn nan. Mwen kòmanse lavi m kòmsi, m kontinye lavi m. M te pran tan pou m te rekipere m, m vin, men m te fè l kanmenm, jiskaske m vin gen premye mennaj mwen nan filo, pandan m pral konpoze. Sa a se yon lòt istwa, n ap jwenn nan yon lòt story time. Tchaw! Di nan kòmantè pou mwen ke kisa w panse de istwa sa a. Tchaw, tchaw! Pa bliye abòne!